Salut, bonsoir. Tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Li menm ki te aksepte vèse san l a la kwa pou l ban nou antre lib. Se nan non sa nou salye w. Nou kontan pou n ansanm avèk ou ankò, pou n kontinye pote de bèl fòmasyon pou ou konsène Labib. E nou gen kamarad la ki toujou la ansanm avèk nou, n ap kite l pou l kapab salye nou nan non Jezikri. Mèsi ofisyèl la, mèsi pou chans la. Nou salye chak grenn fanatik, chak grenn abòne sipòtè chanèl Bitolyen Belizè Ofisyèl la k ap fè yon gran travay nan kominote YouTube la. Jodi a ankò nou la pou nou kapab poze kèlke kesyon ki konsène Labib. E n ap mande tout moun pran bib ou pou kapab ede nou konprann tout sa ki gen pou di yo. Mèsi ofisyèl la. Mèsi kamarad, mèsi, mèsi, mèsi. N ap antre touswit. N ap antre touswit nan 4 kesyon nou pral gen pou nou reponn sou kesyon batèm nan. Premye a, n ap di w se, premye kesyon an li pral gen pou l poze se, Le baptême enlève-t-il nos péchés? Èske batèm nan kapab netwaye peche yon moun? Dezyèm kesyon, Qui peut être baptisé? Sa se dezyèm kesyon k ap gen pou poze, Qui peut être baptisé? Twazyèm kesyon, se Quel est le mode baptême recommandé par le Seigneur? Quel est le mode baptême recommandé par le Seigneur? Katriyèm kesyon se Comment peut-on dire que le baptême est un engagement? Comment peut-on dire que le baptême est un engagement? Se kat kesyon sa yo nou pral gen pou n reponn avèk zanmi nou. N ap pran ti poz, n ap tounen touswit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune. Nou retounen, nou retounen pou n kapab kontinye ansanm avèk ou. Kè cho pou l kapab poze kesyon, men mezanmi nou pa ka ale san n pa salye kèlke grenn sipòtè ki toujou la avèk nou. E anpil moun te santi yo mare lè yo gade anba videyo chanèl lan, yo pa ka kòmante, sa fè yo tris, men yon rezon youn pou lòt nou toujou di moun yo nan kòmantè yo silteplè pa ekri avèk lèt majiskil, pa mete ni vigil, ni pwen, ni aksan. Ekri kreyòl la senp osi senp. N ap antre touswit pou n salye kèlke grenn sipòtè nou yo. Premye moun n ap sipòte nan videyo sa jodi an se Carl Henry Elysée. Nou salye w trè fò Carl Henry Elysée. Misye di, Buen trabajo mi hermano. Sigue adelante. Dios te bendiga. Dezyèm moun n ap pran se Jezi Claude ki di God bless you my friend. Mèsi Claude, mèsi Claude. N ap pran twazyèm moun ki se Thelus Carlos ki di, Bondye beni w pou bèl travay sa frè m nan kenbe la. Mèsi Carlo, mèsi Carlo. N ap pran katriyèm moun ki se Elizè Belizè ki di, Frè Belizè Bitolyan, bon kouraj frè m kenbe la. Mèsi Belizè, mèsi, mèsi pou kouraj ou. Ou menm tou kenbe la avèk nou. N ap pran yon senkyèm moun pou n fini, se Charles Kada ki di j'aime ton travail. Merci mon frère. Merci mon frère, j'aime ton message aussi tou. Nou toujou mande pou nou kapab toujou ankouraje nou, pataje videyo nou yo nan gwoup WhatsApp, Facebook, Messenger, Twitter, tout rezo sosyo yo toujou pataje videyo nou yo pou nou kapab rive pi lwen pou plis moun kapab tande levanjil la. Mezanmi, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la kounya la, n ap mande w silteplè, abòne avèk chanèl la. Gade agoch, w ap wè ti pous la, ba nou l. Lè konsa w di ofisyèl la, mwen renmen travay ke w ap fè a. Epi w voye je w adwat, ou wè bouton ki make s'abonner, oubyen subscribe, oubyen souscri tou. Peze l. Lè w fini peze ti klòch la. Retire l sou dezyèm nan mete l sou premye a. Si telefòn ou an fransè, l ap make tout. Si l an espanyòl, l ap ekri todas. Si l an anglè, l ap ekri all. Se konsa tout videyo ofisyèl la lage, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di w ofisyèl la lage yon videyo. Nou p ap pale anpil pou videyo an pa twò long, n ap rantre touswit touswit nan kesyon ki gen pou poze. Nou pral kite ti tonton pou li menm poze e raple kesyon l ap gen pou poze avèk ofisyèl la. Kesyon. M ap gen pou m poze avèk ofisyèl la, premye kesyon se, Le baptême enlève-t-il nos péchés? Dezyèm kesyon, Qui peut être baptisé? Twazyèm kesyon an, quel est le mode de baptême recommandé par le Seigneur? E katriyèm kesyon, comment peut-on dire que le baptême est un engagement? Se 4 kesyon sa yo mwen pral gen pou m poze ofisyèl la ki pral reponn yo. N ap pati touswit avèk ofisyèl la. Mèsi n ap tann kesyon yo pou videyo an pa si tèlman long touswit n ap antre premye kesyon ap poze an n ap reponn ou. Premye kesyon an se Le baptême enlève-t-il nos péchés? Le baptême enlève-t-il nos péchés? Mèsi. Mande, èske batèm nan kapab leve oubyen lave peche yon moun? N ap reponn non. Batèm nan pa ka lave peche yon moun. Batèm nan pa ka soutni yon moun de lanmò. N ap reponn kesyon an brèfman. Repons, Le baptême ne purifie pas nos péchés. Il est un symbole de notre purification et de notre régénération. Par le baptême, le croyant est mort au péché et ressuscité pour la justice. Batèm nan pa ka pirifye w, li pa ka lave w, peche w yo. Men se yon senbòl oubyen se yon aksyon li pou sa ke w pral fè a, pou rejenerasyon ke w pral fè a. E pou moun kapab wè ke ou se yon moun ki kwè tout bon. Ke ou mouri avèk Kris nan peche, lè yo plonje w anba dlo a, nou te di sa deja, n ap kite link videyo an pou ou, e lè w resisite, ou leve ak Kris pou lajistis. Lè w gade nan 1 Pyè chapitre 3, le vèsè 21, epi Women chapitre 6, le vèsè 3 a 4. Dezyèm kesyon ofisyèl la, dezyèm kesyon, Qui peut être baptisé? Qui peut être baptisé? Mèsi frè m. Kesyon se qui peut être baptisé? N ap reponn pou ou. Le baptême est réservé à ceux qui croient en Christ et qui répondent favorablement à l'appel du salut. Ou wè moun ki kapab batize a? Se moun ki rezève e se moun ki kwè nan Kris e lè Bondye rele yo, yo reponn pandan yo jwenn apèl la pou sali an kapab antre lakay yo. W ap jwenn referans lan se nan Mak chapitre 16 le vèsè 16 e Ak chapitre 2 vèsè 41. Twazyèm kesyon ofisyèl la, twazyèm kesyon, Quel est le mode de baptême recommandé par le Seigneur? Quel est le mode baptême recommandé par le Seigneur? N ap reponn pou ou frè m. Le mode baptême, le mode de baptême recommandé par le Seigneur est le baptême par la immersion au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Batèm ki rekòmande pa le Senyè se batèm ki fèt nan non Jezi, nan non Papa a, Pitit la, avèk Sentespri an. Referans, al gade nan Matye chapitre 28 le vèsè 19 e Matye chapitre 3 le vèsè 11. Katriyèm kesyon pou n fini ofisyèl la, katriyèm kesyon ki m ap poze w, Comment peut-on dire que le baptême est un engagement? Comment peut-on dire que le baptême est un engagement? Ebyen, fason w kapab di le baptême est un engagement, m ap reponn klèman. Le baptême est un engagement parce que c'est une confession de foi. Ou wè ki sa k fè batèm nan se yon angajman? Paske se yon konfesyon ou fè avèk tout ou menm. À l'occasion du baptême, le croyant rend témoignage publiquement. Pandan yo pral batize moun nan, pandan l nan dlo a, yo poze l yon kesyon, epi pou l temwanye devan tout moun. Aux hommes de l'engagement qu'il a pris devant Dieu. Devan tout moun, angajman sa ke l pral pran devan Dye a. Tande? Le baptême est un engagement parce que c'est une confession de foi. À l'occasion du baptême, le croyant rend témoignage publiquement aux hommes de l'engagement qu'il a pris devant Dieu. Mèsi ofisyèl la, mèsi nou kontan pou 4 kesyon sa yo ki te kapab reponn avèk nou. Nou kwè nou pap fè twòp pale pou videyo an pa twò long, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi frèm, mèsi zanmim, pa gen pwoblèm, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. E n ap mande ou menm ki fenk rive sou chanèl la kounya, abòne, like, kòmante, pataje videyo nou yo. Konsa w kapab ede chanèl la vanse pi lwen pou n kapab fè travay Senyè a. Se te frè w Belizaire Bithony Officiel. Tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.